Fednaelle, pou paran pitit te manje l. Pou fanm ki pa papa pitit te manje l. Pou Christy te manje l. Ebyen nou pa t lage l. Nou te kite yo bat dan yo, paske nou konnen Fednaelle pa gon malè k ap rive l. Men kounye a, lè sen leve kanpe, nou leve kanpe e nou leve kanpe pou de bon. Widiana, nou p ap jete dlo nan mouda w. Nou p ap limen balèn nan mouda w. Ak tout rès yo ki nan mouda Fednaelle la. Nou p ap limen balèn nan mouda nou. Men wè si n ap anmède Fednaelle, jèf la ap make san. E san ap soti kri tout kote nèt. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl la. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Pa rapò avèk tit la, n ap wè sou kisa videyo a baze. Jis avan mwen rantre nan videyo a, m ap mande w pou abòne avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa, bay videyo sa yon like, lè ou fin gade videyo sa, nan espas kòmantè la, di m kisa ou panse. Jan mwen te di a, nan chak videyo m ap fè, m ap voye yon salitasyon pou moun ki te fè premye kòmantè nan dènye videyo mwen te lage a. Jodi a, m ap voye yon salitasyon pou Jasline Auger, m ap di w yon gran mèsi lefètke ou te aksepte klike sou ti videyo m nan. Ou menm ki ta renmen premye nan pwochen videyo a, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou YouTube te ka voye yon ti notifikasyon ba ou lè m lage pwochen videyo a. N ap pran yon poz, n ap. Videyo jodi a timoun se de Fednaelle. Mwen konnen gen anpil nan nou ki konnen ke nan moman n ap pale a la Fednaelle li lopital. E m ap fè nou konnen ke se pa buzz, se yon verite li ye. Yè Fednaelle te gen yon feyton ki rele Secret du mariage ki te ap an dirèk. Li te ekri anba live la pou l te fè nou konnen ke li p ap ka la paske li lopital e li p ap gen aksè a telefòn. Daprè sa ti pèp la fè konnen, yo fè nou konnen ke se akoz de foto Sarafina te fin pibliye de pitit Fednaelle yo ki fè tansyon Fednaelle moute l pou li ale lopital. Daprè sa menm ti pèp la di, yo fè nou konnen ke paj sa yo ki sou Facebook la ki ap rann Fednaelle lavi enposib konsa, se paj Jenny Queen yo ye. Gen anpil moun ki konnen ke Fednaelle pa gen fanmi paske fanmi Fednaelle pa janm fouye bouch li nan koze sa, ebyen Abraham te resi di sètase, fanmi Fednaelle te arive mete bouch nan koze a. Mwen pral fè nou tande fanmi Fednaelle ki ap pale. Men lè m ap gade bagay yo, lè m ap gade bagay yo, m santi Widiana gon bagay pèsonèl avèk Fedna. Pèsonèl avèk Fedna. Paske si l gon bagay pèsonèl avèk Fedna, jan l ap fè bagay yo, se pa konsa l t ap fè yo. M te di m p ap pale. Men mwen menm lè m vin gade yon bagay li fè pou li ankò, yon pòs ke l fè, mwen m ap voye komisyon ba li. Nan m ap voye komisyon ba li. M ap prete vwa Planèt Info pou m voye komisyon ba li. Degaje w, ouvri kò w sou planèt la, ouvri kò w. Yon chen wè nan lari a k pa gen mèt. M ap di Widiana, bwè dlo respekte vè a. Di Widiana konsa, lè l bezwen bay tèt li popilarite, se pa paske l te panse konprann Fednaelle pa t gen fanmi ki fè se te pou Fednaelle li te vin konprann li t ap pase. Gen tout kalite moun nan lavi a. Gen moun menm kan l al lekòl, li toujou rete kokorat. Gen moun menm kan l al lekòl, sa l ye a l toujou ye. San se pa sa, sa Widiana ap fè a l pa ta fè l. Paske Widiana fè yon bagay la ki grav. Si pa egzanp, li pa t gen yon bagay pèsonèl avèk Fednaelle, li pa ta ka rayi Fednaelle, li di poutèt li pa fin jwe feyiton l, li di konsa Fednaelle bay konsèy pou fè yo pa choute feyiton l, epi moun ki t ap ekri feyiton an toujou rete kòkòday li, l ap fè, li kontinye ap fè fwote koko l avèk li, li toujou ap kole bounda l avèk li, li toujou ap fè postè avèk li, epi se Fednaelle li rayi. Se Fednaelle ki pote chay la. Gade w wè, pito l fè respè l. Pase mwen menm m pa kache de di w, M fin granmoun m pa gen anyen a pèdi ankò. M pap m pap pè al Ayiti. Non m pap pè al Ayiti. M pap pè al Ayiti non. M pap pè al Ayiti. Paske mwen menm, ansyen bon toujou bon. Ansyen bon toujou bon. Paske mwen menm, mwen menm sa l tande a konnen l pa konnen m. Pase ke yo pase sou grès Fednaelle pou yo rive. Paske yo konprann yo ka detwi Fednaelle. Yo pa kapab. Se ke m ap gade l byen, m ap swiv li byen, se Fednaelle menm li bezwen. Li konn sa l ap fè a. Sa l ap fè a l konnen. Men m ap di l yon bagay. Pito l fè respè l. Pito l fè respè l. Pase ke tèlman li anmèdan. Si Fednaelle te fin gen pwoblèm avèk Christie, kounye a, ou pa ka vin nonmen non Christie nan pwoblèm. Menm papa pitit. Kòm se papa pitit Fednaelle, ou ranje kò kounye a w ap vin foure tyong ladan l. M ba nan Ricardo tyong. Se pa mwen ki manman l, se pa mwen ki papa l. Li pa ka vin foure tyong ladan l. Kòm si lè l ap vin foure tyong ladan l nan, l ap vin foure Christie ladan l nan, gen moun ki fout ret avèk Christie ni tyong. Mwen menm pa t antre nan afè tyong avèk Christie. M pa t okipe yo. M pa t antre nan afè tyong a Fednaelle. M pa t okipe yo paske sa k fè m pa t okipe yo. Se paske m konn afè nonm ak fanm, m pa t antre nan sa. M di kounye a, yo te gen dwa pa t ansanm, aprè w tande yo tounen ankò. Alèz. Mwen m te konprann se t on bagay konsa, men poutan bagay la se t on bagay konminezon. Men m di yo konsa, yo wè yo wè Fednaelle, yo pa konn Fednaelle. Se wè yo wè Fednaelle, yo pa konn Fednaelle. Yo konnen l, yo konn kòman l te fèt, yo te konn kòman l te benyen. Se la premyè li soti wi. Se 101 pa jou l pase pou l rive isit, pou l rive Pòtoprens. Yo konnen. Alò mwen menm di, di Widiana fè respè l. Paske Widiana pa ka fè afè li pou l fè popilarite l, kounye a se tifi a pou l pran, pou l ap fè pon pou l pase. E l pèsistan toujou, li wè tout sa l fè, e tifi a pa wete l pa mete. Tout sa l fè l pa wete l pa mete. Li di tout tenten li, l pa wete l pa mete. Kòm se kako sal li bezwen pou l fè avèk li, nou pase lòd li p ap fè kako sal avè l. Si gen kako sal, e mwen k ap fè kako sal avèk li, paske mwen se yon kako sal mwen ye. Depi l bezwen moun pou fè takatak avè l, mwen menm m ap fè takatak avè l. Men Fednaelle p ap reponn li. Ou kwè w ap kapab manmi? Ah! Se bon wi! Vye rat do kale wi. Mezanmi! Oh oh! Rete. N ap ka fè l, n ap kapab. Paske w konn tande grenn nan bouda, nou pi grenn nan bouda pase l. Li pa gen sou li ase. Li pa gen sou li ase. Li mèt al chache met sou li toujou. Paske nou pa t okipe l, nou pa t okipe l, nou te ba l vag. Nou pa t okipe l, nou te ba l vag. Menm nou kapab. Paske li menm, li menm limena ki rele Widiana sa, depi a 4 an l ap bay tèt li manje, tout moun fòme, tout moun pa fòme menm jan. Li menm se li ki te fòme manman l. Menm Fednaelle se yon fanmi ki te fòme l, li te jwenn edikasyon familyal, se 2 bagay diferan avèk lè yon moun pa jwenn edikasyon familyal, lè se ou ki leve tèt ou, depi a 4 an w ap bay tèt ou manje vre, ou pa ka, ou pa ka gen bon fòmasyon. Paske si w pa wont ou vann kò nan lari epi pou fè, pou kounya pou pran l fè bòz, pou di men fanm bòbòt la monchè ou se yon tènye eta. Widiana ap pale avè w, pran ka pou tande w. Ou tèlman pa bon ou fè mesye a parèt lèd sou tèren an. Ou fè mesye a vin lèd paske ou fòse mesye a pou l te fè sa w konnen w konnen an, ou vin fè mesye a parèt lèd sou tèren an. Ou pa wè menm pale l pa ka pale, l pa ka pran lapawòl paske w avili l. Ou fè l vin lèd. Pran ka pa w. Widiana. Kòm nou te lage Fednaelle pou papa pitit te manje l, pou fanm ki pa papa pitit te manje l, pou Christie te manje l, ebyen nou pat lage l. Nou te kite yo bat dan yo paske nou konnen Fednaelle pa gon mèd kap rive l. Men kounya lè se leve kanpe, nou leve kanpe e nou leve kanpe pou de bon. Widiana, nou pap jete dlo nan mouda w. Nou pap limen balèn nan mouda w. Ak tout rès yo ki nan mouda Fednaelle la. Nou pap limen balèn nan mouda nou. Men wè si nou goumen Fednaelle, jèf la ap make san. E san ap soti kri tout tout kote nèt. konnen an nou konnen l. Kote w konnen an nou konnen l. Kafou w konnen an nou konnen l. Poubwa w konnen an nou konnen l. Kote w janbe dlo a nou konnen l. Sa vle di sa w konnen an nou konnen l. Egalego nou konnen l. Men mezanmi, nou pa ka lage Fednaelle ba moun yo manje tande defo. Kisa Fednaelle fè moun yo nou pa konnen. Tande defo, map pale avèw la dlo sot nan jem. Misye di moun yo se tèt Fednaelle yo vle mande. Men non. Jan nou sot tande a la timoun se konsa fanmi Fednaelle te ap pale si nou byen tande nap swiv ke bagay la pa fè fanmi an byen ditou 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 e mwen pa kwè gen okenn fanmi ki tap wè kote yon lòt moun ap rann fanmi yo lavi enposib pou sa ta fè yo byen. Timoun mwen pap di plis, pa bliye abòne avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa, bay videyo sa yon like nan espas kòmantè la dim kisa ou panse, m ale na rewè nan yon lòt videyo.